Imajine w, m renmen avè w, ou peye kay pou mwen. Ou achte machin pou mwen, ou toujou ban m kòb pou m fè shopping. Ou panse si m ba w vye kraze sa yon bagay, ebyen lè m ba w yon vye kraze, se pou w ka panse m renmen w, pou m ka dechèpiye w plis wi. Ou mèt fè 5 a 11, sa p ap deranje m. Avantaj ki genyen, m p ap pèdi anyen. W ap koupe m, l ap fè m gwosi. Ou menm ou gen pou vin mèg tankou yon bra bale. Ou koupe m se vre, men m gen machin sou tèt ou, m gen kay sou tèt ou. Men lè m kite w, w a manje grenn kraze w la ti mawozo. Nèg andeyò pa nan peye kay. Anba pye mango n ap fann fwa w. Èske n wè koze? W ap manje lajan Jan Wobè nan vil yo. Nou menm nèg andeyò n pa nan bay lajan. E manyòk nou ba w manje. Nou pa bay lajan, n pa fè womans. E patat nou prezante w. E se fanm vil ou ye, ou grangou, depi w wè manje, zizi w bat. Enben cheri, bèl bagay. W ap sezi wè nou menm nan grenn kraze sa a w ap ban nou w ap di k pa anyen, n ap gentan fann fwa w n ale. Sèl po w ap rete, men w p ap gen anndan menm. Tout nèg andeyò gen bann, e berejèn yo menm gwòsè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.